Zanmi oubyen fanatik Koze Mizik mwen yo, yon gwo salitasyon pou nou chak nan lè sa. Non pa m se Rosenico Philipo, mwen la pou m kapab fè yon ti limyè sou gwo ensidan sa ki rive nan jenerasyon pa nou an, e ke se pou la premyè fwa petèt moun ki nan jenerasyon sa a swiv yon bagay konsa, tankou mwen menm, wè yon mizisyen k ap chante e aprè li fin chante, li fè yon arè kadyak epi li mouri. Nou va eseye jwenn kèk eleman de repons ansanm avèk Koze Mizik sou sa ki gen rapò ansanm avèk ensidan sa ki rive sa, ki rive la. N ap swiv Koze Mizik e m ap mande w kapab pataje videyo sa pou lòt moun kapab jwenn kèk ti eksplikasyon. Natirèlman, sa yo mwen pral di la, se yon pòsyon de verite, men m pa di sa yo m pral di la, se verite total ke yo ye, men yon rechèch syantifik pèmèt ke n ap ka jwenn kèlke verite nan ensidan sa ki sot rive la. Alò, m ap kòmanse konsa pou m kapab di nou ke mizik se yon antite atistik oubyen se yon eleman atistik mitik, lè m di mitik, ki gen rapò ansanm avèk la mitoloji mizikal. Lè m pale de mitoloji mizikal, se nan chak peyi, mizik yo genyen mit pa yo, ok? Tankou m ka di konsa an Ayiti, gen mizik ke w pase nan antèman, gen mizik ou pase nan moun k ap fè konbit, gen mizik ou pase anndan legliz, gen mizik tou ou pase, m ka di moun ki nan manifestasyon, ok, sa se la mythologie de la musique. E mizik tou, se yon bagay ki mistik, ke m pa menm vle ale pi lwen ke sa, lè m pale de mistik la, n ap wè tout fòs mistik ki genyen nan mizik pou moun petèt ki gen etid yo ki plis avanse nan kesyon sa yo, ok. E mizik, se yon eleman ankò, m ka di konsa, ki gen rapò ansanm avèk stil, ok, stil de mizik yo, se eleman ki kapab chanje ou modifye tanperaman ke nou genyen atravè dè emosyon. Stil de mizik yo, yo kapab chanje e modifye tanperaman ke nou genyen atravè dè emosyon. Emosyon sa yo, yo gen pou wè ansanm avèk jwa, tristès, kòlè, oubyen kontantman ok sa yo se tout sa ke stil de mizik yo ka fè nan nou menm. Lè nou genyen tout jan daktivite sa yo ke emosyon ka fè nan nou menm akoz de la mizik, nou rele sa yo se yon enpak sikolojik de la mizik, se enpak sikolojik de la mizik. E jan de emosyon sa yo tou, yo gen pou wè dirèkteman ansanm avèk tempo oubyen mòd mizikal epi gam mizikal. Nan gam yo ni gen dwa minè oubyen majè, m pa ale pi lwen, minè ou majè. Tempo yo tou, tempo yo tou, gen tempo ke w genyen kare bare ki genyen enpak dirèkteman ansanm avèk batman kè w. Ok, gen tempo ki gen rapò avèk batman kè ou. Si w ap mache byen vit, ou gon mizik w ap tande, ou fon kanpe, kè ou ap bat, ap bat pi ba, ok, rit la ap diminye kare bare, san w pa rann kont l ap fèt. E gen mizik w ap tande, kè w te gen dwa kontan, yn fwa w ap tande mizik la, w ap, ou ka gon tristès ki anvayi w san w pa rann kont. E ou menm tou si w ap swiv moun sa, ou ka wè tou tristès rantre nan ou tou, kè w vin bat yon lòt fason. Sa se bagay ke nou pa ka anpeche. Ok? Sa se sa ki gen pou wè ansanm avèk tempo. W ap wè gen tempo w ap tande nan konpa a. Nèg ki konnen tempo yo byen. Ok, si ta 80, yon bagay konsa, y ap di konsa, tempo sa, se konpa love ke li ka jwe. Si w ogmante l plis toujou, se yo di sa tempo sa, se yon konpa dirèk. E lè w ogmante plis toujou, ou di tempo sa, se kanaval ke li ka jwe. E a chak stil de mizik, yo gen tempo ki pwòp a yo menm e yo fon efè pozitif ou negatif nan lavi ou. Ok, sa se trè enpòtan. Men tou, pou sa ki gen rapò ansanm avèk kò nou, nou genyen yon pati newon oubyen òmon ki la, ki kontwole yon pakèt bagay nan nou menm. Ok, Pa egzanp, nou gen òmòn tankou ki la pale, yo gen dwa pale de gland sudoripa, yon moun k ap kouri, k ap mache, li sekrete lasuè, pa vre, gland lakrimal, moun ki gen jwa oubyen tristès, se larm k ap koule nan je yo ki kontwole sa yo. Ebyen, nou genyen kèk òmòn nan tout moun, ok, ki kontwole le bonheur, ki kontwole lajwa, ok. Yon moun ki gen yon soufrans k ap domine li, e doulè a ka tèlman atwòs, moun sa ka mouri. Se menm jan tou, yon moun ki gen yon jwa ki imans e yon jwa kòmsi ki depase, moun sa ka fè yon arè kadyak. Se trè enpòtan. Nou genyen òmòn ki responsab pou kab bay, kòmsi pou kapab sekrete le plezi, lajwa. I genyen 4 òmòn konsa nan kò nou ki responsab le bonheur, lajwa oubyen le plaisir. M ap pral di nou 4 òmòn sa yo. 4 òmòn sa yo, yo menm se la dopamine, serotonine, l'endorphine, l'ocytocine. 4 òmòn sa yo, kisa yo sekrete? Yo sekrete lajwa, l'amour, la confiance de soi. Ok, yo sekrete ankò le plaisir, le bonheur. 4 òmòn sa yo m site pou nou la, se responsablite sa ke yo genyen. Yn fwa ou genyen yo depase, yo ka koze gwo dega nan lavi moun, puiske yo di konsa, l'excès en tout li nui. Se mwen k pou ki di nou, lè m ap jwe, lè m ap tande moun k ap chante, kòman m konn santi kè m ap bat fò, kòman m konn santi dèfwa m vle kriye, kòman kèlkefwa tou, m gen jwa, m vle rele anmwe sekou kote m ye a, tèlman m santi mizik la rantre nan san m. Michael Jackson, nan yon pakèt pwogram li konn ap pral fè, toujou gen anbilans ki la pou lè moun yo ap tande Michael Jackson, pou lè y ap gade atis la, yo gen dwa gen kriz ki pran yo, epi se anbilans ki gentan pran yo, pote yo ale. Sètadi ke yon mizisyen k ap jwe, k ap byen jwe, ki gen yon sonorizasyon, m ka di ki pafèt, epi moun k ap tande, epi ou gen yon piblik ki ap apresye ou, m p ap ban nou manti, kè w ap bat fò, kè w ap bat fò nan nivo ke w pa ka kontwole e ou ka vin fè yon arè kadyak. Alò, sa m di nou la a, m pa di nou se pure verite, men se yon rechèch ki syantifik ke li ye. Mwen di nou sa ke lè w genyen òmon, 4 òmon sa yo ke m sot site la, ki se la dopamine, serotonine, l'endorphine e l'ocytocine, 4 òmon sa yo, yo sekrete lajwa, yo sekrete bonheur, le plaisir, l'amour, confiance de soi. E lè w gen yon piblik ki anfas ou, ki montre ke w, ki fè w santi ke w konfyan nan sa w ap fè a, ki fè w santi ke sa w ap fè a li bon, e ke ou menm ou pran konfyans nan sa w ap fè la, ou vle fè l pi byen, e yo rann ou alèz pou kapab bay pi bèl plezi toujou, m p ap ba w manti ke lajwa w ka vin over, lajwa w ka vin depase, menm jan avèk yon soufrans ki depase, ou ka mouri. Depi yon soufrans li atwo, li atwòs, ou ka mouri. Enben, si w gen yon jwa ki depase tou, ou ka mouri. Ok? Si w ta pran yon moun, tankou, ou ta pran yon moun w ap satirèt li, ok? W ap wè moun sa prèske pèdi souf. Èske li santi, èske li santi se yon mal w ap fè li? Non. Èske kò a li fè li mal lè w ap fè li sa? Non. Èske li santi li byen lè w ap fè li sa? Wi. Men si w fè li sa depase, li ka pèdi souf, li mouri. Si yon moun twò kontan, l ap mouri. Yon bagay ki fè zorèy ou plèzi anpil, ok, ou ka fè yon arè kadyak, epi ou ale, san se pa maji ki gen nan sa, ok, san se pa anyen ki gen nan sa, tankou nan zòn, nan zòn, tankou m te ka di nan tandans, nan tandans mizikal yo, ok, si yon moun w ap chante anndan legliz, m pa konn si m te di sa deja, ou ta gon bagay konsa ki rive w sou sèn, Y ap di w konsa se peche, se satan ki fè w tonbe, yon pakèt koze. Lòt kote a menm yo ka di w konsa se kèk bagay li te fè kèk moun, e pran ou pran, yon pakèt bagay. Pa kont, bagay yo, yo natirèl, yo trè senp, e ke videyo sa a, m espere ke li fè w konprann tout sa ke w ta dwe konprann nan videyo sa a. Ou gen dwa fè lòt rechèch pou ka wè sa m di w la a, Èske se laverite oubyen Se kèlke verite, ok. Ka toujou gen lòt bagay ki koz. Men sa yo m di nou la, li gen yon pa de verite. Depi ou twò kontan, depi lajwa w depase, kè w ka bloke. Si w gen yon doulè ki depase tou, kè w ap bloke. Alright? Mèsi enfiniman. Se ti rechèch sa yo ke m te fè, m te pote pou nou menm. Na va pataje yo. E m espere ke nenpòt lè yon bagay konsa ta rive ankò, nou pa pral di yon pakèt lòt koze, men n ap ka tcheke sa ki gen pou ansanm avèk domèn syantifik yo, e n ap wè ke kò ke nou genyen an, se yon mistè. Kò ke nou genyen an, se yon mèvèy. L'homme, c'est le plus grand merveille du monde. Ok? Mèsi paske nou t ap swiv mwen. E m konnen sa frape tout Ayisyen. Mwen menm tou, antanke Ayisyen, nenpòt moun, swa legliz kote ou ye, pastè, nenpòt moun. Paske nou te gen yon mizisyen ki te konn chante, ki fè nou plezi, konprann chante Nwèl, yon pakèt lòt bagay. Ok? E mèsi enfiniman paske w t ap swiv videyo sa. E pataje li pou ke lòt moun kapab wè li tou. E l ap bon pou ke lòt moun konnen ke sa k rive la, se pa maji, men se yon bagay ki natirèl. Mèsi enfiniman, a la prochèn.